Mwen gason sèl m pa janm gen mennaj. Mwen di m bon, si w pa kwè nan mwen. Ok, m ap eseye tante chans mwen, m pa konn sa k fè m wont. Non, baby, mwen kwè nan mwen. Ok. Mèsi. Wi. Bèl kouzen, bèl kouzen, bèl kouzen. Sa gen menm? W ap byen pase, kouzen. Non, m renmen sa. Bèl ti bagay. M sot nan vi seliba, frè m. Enpòtan, kouzen, m renmen sa. Orijinal, wi. Ki bò w sot la menm, menn? Ah, ou konnen, baz. M sot nan ti street la, menn. Bon bagay enpòtan m te pale avè w, kouzen papa. Sa k pase? Tcheke m lakay la, menn. Bon, yo. Non, monchè, n ap tou pale bagay la la. Lage valiz mwen non, menn. Ah, Silvio, m vle nou tounen ansanm. Woy, e lèt a sitwon ye se mwen, madanm. Woy. E sa w te rele m pou di m nan? Reponn mwen kesyon an non. Sa w te rele m pou di m? Ou vle n tounen ansanm. Ou vle n tounen ansanm, pa vre? Wi. Ebyen ok. Pou enfòmasyon, Sivyo k lontan k te renmen avèk kè a, e pa li k la. On Sivyo k renmen a tèt. Antre sa nan may ou. E si w bezwen fè siksè, e pa nan krèy l ap fèt. Bòn chans. Nòmalman menn, pwoblèm ki vin poze la, se ke vandredi Steve m ap marye menn. Vandredi w ap marye Sonny? A m bay frè vre. Si vandredi w ap marye, jodi a la Sonny, se mèkredi l ye. Tande. Toutan m pa tcheke yon bitch, pou vin kraze lakay ou, m pap janm kwaze avè w. Ou pa konn lakay mwen, ou pa konn wout lakay mwen pou ban m baz mwen menm. Yo, ou konnen ti bitch yo pa ba nou tan, men mwen toujou rele w menn. Bon, m pa jwenn apèl ou menm. Men kou menn. Men kou, m kite mesaj pou ou menn. M pa jwenn mesaj. Enben, asireman ke Digicel bezwen m pèdi zanmi an. E menm mwen p ap pèdi zanmi m. Zanmi m e afè pa m li ye. Ban m ba w story maryaj la pito. Ban mwen l non. Sa k pase? Di m frè, ti kè m gen cho la wi. Se yon pitit komisè menn ki tou pre lakay la. Kounye a m te renmen a manzè, m ka di renmen. Men e just frape m t ap frape. Alèz. Ou konprann? Epi, yon lè menn, n ap frape epi tou menn prezèvatif la pete. Epi manzè menn, manzè enkyete, li di m konsa l ka ansent. Men mwen m pa t janm kwè ke l ka ansent vre bagay sa yo menn nan lespri m. Yo, m pa konn si se nan bagay, konnen m toujou gen fanm m ap trip bagay sa yo menn. M pa konn sa bagay konsa. O o, 2 mwa aprè menn, e rete m rete m wè komisè ateri ak tout pitit li lakay la baz. Komisè a e maryaj li mande paske fanm nan gwòs menn. Ebyen, m di w sa deja, m di w m pap ka ale. E poukisa w pa ka konprann mwen? Ah cheri, ou konnen se mwen ki marenn maryaj la, fòk ou akonpanye m, se pa ou ki marenn? M gon lòt mari? Ebyen ban m di w. M di w chak vandredi, m gen swivi mansyèl m fè nan biwo a. Sa vle di tout moun nan travay la ap vini, epi reyinyon sa m pa ka pa fè l. Paske se yon reyinyon ki ap di èske biznis lan ap kraze ou pa wi. An ou ale cheri, n ap fè, w ap fè l nan lòt lè. Men ban m di w. Men jou sa fòk ou konsakre pou mwen jou vandredi a, ou konn se mwen k ap marye, fòk nou prepare nou pou n abiye menm jan. Cheri ban m di w. M gen envestisè jou sa k ap vini k ap vin wè biznis lan, yo menm tou y ap la. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. Sonly Jean Baptiste, fils légitime de Zé Auguste Jean Baptiste et de la dame Denise Jean Baptiste. Dayou Boursicot, fille légitime de Boursicot Rony et de la dame Fania Boursicot. Si gen yon moun nan sal la ki konnen yon anpechman legal ki kapab bloke 2 moun sa pou yo pa marye, ke l di sa kounye a. E si pa genyen, ke l fenyen bouch li pou toujou. Ou wè l plen wi. Tout moun nou ba l plen anpil.